Kèt, nèg sa yo. Yo, sa k ap fèt menm? Dat m ap tann ou la menm. Sòti m pral sòti. Bon, sa t ap gentan vini. Sa ap fè menm. Oh! Sa k ap fèt, bro? Sa k gen la, Maes? Anfòm, wi, talè. Yo, talè, m ap rele w. Kòman w apèl m ye la? Yo, m ap rele w talè. Sa k gen la? Maes? Yo! M swiv ou anpil wi papa! E vre man. Gade tout! Sa k ta di, sa k ta di nou ta pral kwaze la mesye? Ou konnen yo nan zòn nan. M ap swiv ou baz mwen, anpil nèg, anpil nèg 4, 7, kòman yo rele lòt la ankò? Tout nèg yo vin la. Anpil nèg ap vin Fantom, tout nèg yo la k ap vin la men vin jwe. Yo! Ou bon wi men. Monchè bon n ap frape lontan. Epi ou gon. Ou gon mwen ou kòmanse avèk yon bagay kòm yon live. Yon emisyon. Ya yon emisyon. Yo men, non ou gou, ou gou. Yo, epi m swiv ou anpil wi baz. Ah monchè chak jou m chak jou m gade w bon m pral montre w. Ou abòne avè m deja? Wi, banm, banm, ann fè yon foto frè. Se, m pa ta ka ba mezanmi, beatmaker peyi a wi. Yeah. Ou abòne a, ou abòne a tout bagay mwen yo? Yo, ou wè li, men, men. Ok, yeah, sa men channel mwen, men channel mwen. Ok baz. Ou di se fanatik mwen? Wi. Gade. Ou pa abòne avèm. Wè li, wè li. Non, ou pa abòne. Ou gad videyo yo men ou pa abòne. M pa renmen abòne menm. Non. M pa renmen abòne papa. Ou pa sipòte yon atis ou di ou renmen travay. Ou pa abòne avèm, sa rele ipokrit. Men m pa renmen abòne. Nèg tankou nou, lè m pran nou konn sa m fè? Hein? M bat nou. Aprann abòne. Aprann abòne a bagay mwen. Men telefòn. Bann ipokrit. Depi jodi a m ap aprann abòne. Sa yon nèg.